Salut, salut tout moun k ap gade videyo sa, nòmalman k ap tande Fitografik Film. Jodi a m pral fè yon ti pale ansanm avè nou de sa ki rele nòmalman PAG a. Sa ke nou konnen ke lè machin nan rive yon kote a, fòk ke se e pou se swa polis oubyen ministè piblik oubyen e le m te ka di w lame ki pou ba w lese pase e pou gon peye, menm si se yon dola, menm si se 2 dola, tout sa pral depann de monnen ke yo itilize nan diferan peyi ki egziste nan mond lan. M gade m wè pifò peyi fin gen sa. Nan ki sans ou nesesite yon PAG? Egzanp la, gon wout ki trè difisil de de egzanp Jakmèl a Jeremi. Yon wout ki enposib. Bon egzanp wi m ap bay. Ki gon dlo ki separe yo. Malgre m pa konnen ki separasyon ki genyen sa paske se yon egzanp m ap bay. Gon dlo ki ta separe yo oubyen nenpòt pakou ki ta trè difisil pou moun travèse. Kisa leta peyi a, ministè yo, met tèt yo ansanm, yo chèche de syantifik, de moun ak eksperyans nan estrikti e konstriksyon, yo tcheke èske yo pa ka fon pon. De imedyatman yo wè ke yo ka fon pon pou yo kole Jakmèl a Jeremi, ebyen yo di yo pral fè pon sa pou machin pase anlè. Epi tou, lè yo fin fè pon sa, selon kòb yo te depanse ladan l, si se prete yo te prete kòb la, ou konprann, oubyen ke yo te vin avèk konpayi an, yo, konpayi an te fè wout la pou yo, epi konpayi an te gen yon 20 ou 25 ane l ap touche kòb la, ou gentan konn konbyen machin k ap rantre, konbyen machin k ap soti, e vil touris pral devlope, tout bagay sa yo. So, vin fè ke nou gen sa k rele PAG a. Men mwen te ka di konsa tout bagay sa yo se kòb k ap pèdi an Ayiti, paske pa gen moun k ap panse pou PAG. Ayiti m pa konn kote yon moun ka di w gen yon PAG. Si gen yon PAG, m poko wè l mwen menm, m poko tande l tou. So, sa vle di ke lè w fè yon PAG konsa, ou met yon 5, 3 polis nan pòs la. Pou chak moun gen tanda pa yo, sa k travay nan maten, sa k travay nan aprèmidi, sa k travay nan leswa. E lè fini ankò, m te ka di w, gen kantite moun k ap touche, menm si se 2 dola, menm si se te 5 dola, menm si se te 4 dola pou antre a. Soti a pa pwoblèm, paske antre, depi w antre ou pa ka pa soti. Ebyen, ou pa bezwen touche ni antre ni soti non, depi moun nan antre, li peye. Si, ou konprann sa m vle di w la, lè l soti, pa gen pwoblèm, e antre a. So, men n ap swiv ke bagay sa l pa fèt. Konprann? N ap swiv ke li pa fèt, mezanmi. So, nou bezwen, imajine w, nou ta gen yon PAG nan vil Jakmèl. Konprann? Tout machin k ap sot Pòtoprens ki pral Jakmèl, depi yo rive yo peye PAG sa. Tout machin k ap sot Pòtoprens pou al Jeremi gon PAG. Ni, ou konprann? Nan tout kote sa yo gon PAG. M te ka di w, nan Pòtoprens lan p ap gen pwoblèm. Pa vre? Ap gen, m te ka di w sa ki rele tchèk. Kèk tchèk bagay sa yo, kèk polis nan wout la ka tcheke kèk bagay, kèk polis ame, kòmsi polis ki la pou sikilasyon e lari a, bagay sa yo, eksetera. Men, si nou te fè bagay sa yo, mezanmi, m te ka di w nou t ap lwen, paske n t ap jwenn moun ki pou travay maten, midi e lannuit nan domèn nan, n t ap jwenn plis polis, e de jou an jou, chak travay ou kreye, li bezwen de twa polis pou sekirite. De jou an jou, nou t ap vin gen plis polis. Enstitisyon an t ap vin pi gran. Men dèske nou menm, nou pa fokis tèt nou, nou pa gon tèt ansanm, egzanp sa di li vle transizyon. Lòt la di l pa vle transizyon. Youn di eleksyon l vle. Lòt la di l pral dezestabilize yon gouvènman. Ou konprann? So, se twòp pwoblèm, twòp pwoblèm ki vin fè ke m pa konn kilè pèp ayisyen an ka met tèt yo ansanm pou yo di ke yo sou wout siksè. Sa vle di ke chak moun fè siksè pa w jan w kapab, paske si w ap tann se Ayiti k ap fè l, w ap chire paske Ayiti se yon peyi l ye. Konprann? Se nou menm ki Ayisyen, ki pot non Ayisyen ki pou depeche nou pou nou wè kisa ke nou ka fè. Alò, pataje videyo sa pou nou wè si nan chak vil yo ta mete yon PAG, konsa tou ta gon yon bon travay santral an atandan nan peyi a. Dakò? E konsa t ap gen plis kontwòl tou de machin ki antre, machin ki soti nan peyi a. Selon jan nou ta fè l la.